Bonjou, bonswa, sa depan de lè ke w ap gad videyo sa. E jodi a, m ap di w byenveni nan videyo sa. Donk, m pral pale de yon opòtinite trè enpòtan ke yon jèn ayisyen parèy mwen yo, kèlkeswa viv an Ayiti ou aletranje, te ka benefisye. Ok? E byen ke m konn pale deja de kèk ti videyo m konn bay sou estrateji, sou trading, sou kanal la. Donk, se pa vrèman yon fòmasyon, m rele l fòmasyon vre, men se pa yon fòmasyon A2-4 ki ap pèmèt ou konn trade. Se yon fòmasyon ke, se yon videyo, se de videyo ke m mete pou moun ki konn trade deja, donk bezwen kèk ti estrateji, ok? E de baz, ok? E fòmasyon trading nan ap enpòtan pou yon moun si ou vle konprann sistèm trading nan. So, e nan videyo sa, m vin pale ou de opòtinite a ki se trading, ok? E anpil moun ki pa konn sa k trading nan, m fè de videyo sou kanal la deja pou m esplike sa k trading nan. N al nan deskripsyon videyo a, n ap wè link lan, n ap wè kote yon videyo m fè, m pale de trading, ki sa k trading nan. Ok, la m pral fè yon brèf rezime. Trading nan se yon opòtinite ki genyen sou, m te ka di sou entènèt la, ok, paske li fèt sou entènèt, e kote ke w ap analize mache finansye yo. Ok, nan mache finansye yo, pa egzanp, gen Forex. Forex la se pi gwo mache finansye nan mond lan, ok. Li vin de de mo ki se foreign plis exchange, ok. E youn nan bagay ki genyen lè w aprann trading, ou la pou w spekile, tranzije sou mache finansye yo, e ou p ap bezwen anyen, ou p ap bezwen yon CV, ou p ap bezwen yon diplòm, ok, sèlman ou bezwen swiv yon fòmasyon nan sistèm nan pou konprann sistèm nan epi w ap fè kòb chak jou sou sistèm nan. E youn nan bagay ki genyen nan sistèm trading nan, ou pa bezwen, jan m di nou, ou pa bezwen yon CV, yon diplòm pou travay ak tèt ou. Ok, alèd de yon koneksyon entènèt plis laptop ou, depi ou te pran fòmasyon, w ap ka analize mache finansye yo pou ka travay ak tèt ou. E w ap ka fè kòb pa jou. Ou p ap atann fen mwa pou retire kòb ou sou kont ou. Ou ka retire yo nan menm jou a, menm jou fè kòb la. E ke w ap ka, pa egzanp, m ta pale de mache finansye, nan mache finansye yo gen yon mache ki rele Forex. Mache Forex la li menm li ouvè 24, li ouvè an 24 sur 5, m te ka di. Ok? Paske se 5 jou ki genyen nan, se 5 jou nan semèn nan li ouvè, li pa ouvè le weekend, li ouvè de lundi a vendredi. Vandredi aprèmidi, li fèmen, ok? Paske li pa ouvè le weekend. E nan 5 jou sa yo, lè w pran fòmasyon nan trading Forex, ou ka fè kòb sou mache a chak jou leve, ou jwenn des opòtinite sou yon paire de devises, e pou pran opòtinite a, ou fè kòb, ok? E nou ba w yon fòmasyon de baz analiz teknik, pou konprann analiz teknik yo, pou konprann figi chatis yo, pou konprann chandelye yo, pou konprann tout sòt d'analiz ke w ap bezwen pou reyisi nan trading. So la, nou sou yon grafik ki se GBP JPY, ki se pound britanik lan fas o yen japonè a, ok? E la nou sou yon grafik, e la nou sou yon sit ki rele TradingView, ki se yon sit la pou fè analiz lè w ap fè sa ki rele trading. So, m pa pral esplike tout sa k gen la, donk se fòmasyon pou pran, pou konprann sistèm trading, ok? Paske pa egzanp, trading Forex la, se pè de deviz ke ou pral fè analiz sou yo, swa w ap espekile a la hausse, swa w ap espekile a la baisse. Se pè de deviz yo kont lòt, ok? Ou sipoze gon baz nan analiz teknik pou trade pè de deviz yo. So, fòmasyon la ap disponib e nou gen de sesyon nou fin avè yo deja e yo bay bon rezilta e gen anpil moun ki pran kou avè nou, yo gentan fè kòb sou mache a, yo gentan ap fè ti bagay sou mache a, ok? Trading mande tan, li mande pasyans, se pa yon bagay ou fè jodi a la, nan demen si Dye ve ou kòmanse, ou milyonè. Donk se yon bagay ki mande pasyans, li mande tan, li mande estrateji, ok? E nou ba w yon baz analiz teknik ke w ap bezwen pou byen konprann mache a e pou kòmanse fè kòb sou mache a. E youn nan bagay ankò, nou ba w yon baz tou, kote ke e pa sèlman Forex, ou gen yon baz pou fè analiz sou plizyè lòt mache, odela de Forex, pa egzanp, mache meto presye yo, oil, commodity, cryptocurrencies yo, etc. E endis yo osi. Ok, ou gen baz analiz teknik pou trade sou mache sa yo tou. Donk, nou pa vin fè yon videyo de trading la, nou vin pale w de sistèm nan, ok? E si w enterese aprann trading, E nimewo a, w ap wè nan deskripsyon videyo a, w ap just ekri yon mesaj sou WhatsApp di ou enterese a sistèm nan. Nou pa fè fòmasyon chè. Fòmasyon ap dire 2 jou. Fòmasyon se 2 jou pa semèn, ok? L ap dire 2 mwa, ok? Pandan 2 mwa, w ap gen 2 seyans chak semèn. E konsa fòmasyon ye. 2 seyans chak semèn pandan 2 mwa. E youn nan bagay ankò, e aprè fòmasyon an, nou ba w akonpayman e nou ede w tout bagay. Donk, se yon fòmasyon garanti, se yon fòmasyon ou p ap regrèt. Donk, klike nan deskripsyon videyo a pou wè nimewo nou. Pa bliye kontakte nou sou WhatsApp pou jwenn, pou antre nan fòmasyon pa w la. E mèsi, e bay videyo yon like mwen, e pa bliye, e pataje videyo sa avèk lòt moun ki ta enterese nan de biznis lan. Mèsi.